sa ap pase, kòman sa ap ye. Moto. So, hi guys. E, ou pa fè bay makiyaj yo? Non. E kon te di w ap fè makeup nou? Rosa te di l gen. Hi guys, m espere nou anfòm. So, m pran nou ta paske m pa t gen tan pou m te filme lakay mwen. M p ap ka filme a tout moun sa yo pral gade moun nan lari avèk nou. So yeah guys, m pral nan kanaval Jakmèl. Ok, Jakmèl. Depi lontan, lè yo di m Jakmèl, mwen toujou wè yon sèl bagay. Kanaval. Men m pa t janm gen chans pou m te viv moman sa. Paske, kòm nou konnen an Ayiti, paran yo vrèman, vrèman, vrèman strik. Men, ane sa, m te gen chans pou m te wè kisa ki yon kanaval nan Jakmèl. Donk, guys, se yon bagay ekstraòdinè. Mwen oblije fè vwa off lan pou nou paske nou konnen dwa dotè, te gen yon pakèt mizik ki t ap pase. Men, se yon bagay pou ou ta sipoze wè yon fwa nan vi w. Kijan yo tout moun reyini ansanm, pataje kreyativite yo, fè an sòt ke tout bagay ale mye pou yo nan jou sa. Menm si peyi an pa ba yo opòtinite pou yo ri chak jou, tande bòn nouvèl chak jou. Guys, swiv ansanm avèk mwen kijan defile kanaval la te pase. Se te vrèman, vrèman dwòl, paske e te premye fwa m t ap viv li. Nou te kapab wè, m pa t vrèman entegre m la nou wè. M pa t vrèman entegre m pou de bagay paske rèn betiz mwen pa t la ansanm avè m. So, m te oblije pou kont mwen paske Laïka t ap fè stil, li pa t vle bagay ansanm avè m. So, swiv ansanm avè m. Yeah. Guys, a noter ke tout bagay n ap wè la yo nèt, se Jakmèl yo fèt. Se èske m ka di sa artisan? Yeah. Se artisan Jakmèl yo ki fè yo. M pa konn avèk ki materyèl, si se avèk papye, men tout se a baz natirèl ke yo fèt. Ok? Nou kapab wè. Oh guys, m gripe, n a padone m tande. Men m oblije fè l pou nou pou m te kapab montre nou. Yeah. Nou wè kote m t ap mache la. Guys, m te vrèman renmen. Nou wè makiyaj la, m te vrèman renmen pataje moman sa avè nou. Paske m t ap filme, and m te santi m byen. M santi m byen lè m ap filme, but te gen anpil moun. E sa k fè m te jis alèz, guys. Mas yo fè pè, men dèfwa yo minyon. Nou wè sa, tankou sa yo, twoup sa te reprezante animo ki te nan savann, quelque part dans le, ah, on dit dans le, nan forè, nan tout bagay yo te reprezante sa. Paske te gen diferan tip, te gen rèn, bat kit nou wè, guys. Bagay la m tèlman pè l, m ap eseye fè foto ansanm avè l. Tout sa yo, ce sont des personnages. M pa konn si yo envante, si yo te la deja, nou kapab wè. Li pa t ap bat li vre non, se jis konsa yo t ap fè. Yeah, guys. Ok. Men sa k te enpresyone m ankò, se mas sa yo. Kote ke yo ap fè zèl yo bat, guys. Sa te vrèman eksepsyonèl pou mwen. Yo tèlman gon nivo kreyativite ki eksplozif. Zèl nou wè nan do sa yo, yo konn bat. Yo ka fè an sòt ke yo bat yo. Guys, nou pa bezwen kite men sa, e pa vyolans y ap fè sou mwen nan, se jis debarase y ap debarase yo kòmsi pou yo ka pran lari a pou defile a. Nou wè? Yo enkwayab. Mwen salye tou kapasite moun yo. Paske l te vrèman fè cho pou yo rete anba mas sa. Se te, ok, nou wè zèl la k ap bat lan? Waw, m te vrèman, vrèman, vrèman renmen sa. Se sa ki te plis pasyone m. Aprè yon lòt bagay nou pral wè. Nou te gen sa tou. Alò, m pa vrèman konnen ki pèsonaj yo te reprezante, men ann di se te Madigra. Ok. Nou kapab kapab wè m la. M te vrèman renmen feel, m te vrèman, tankou santi m byen nan moman sa. Like, m te vrèman, vrèman santi m nan po m, menm si se te premye fwa m ta pral patisipe nan kanaval Jakmèl. Nou wè, guys, m t ap eseye fè foto ansanm avè l, men m te pè l. Nou wè, mwen, se maskaron yo pi pè, paske maskaron yo, yo gon mòd sal ou ansanm avèk bagay nwa sou yo a. Nou wè, m te pè mesye sa anpil. M te pè, oh, li lèd. So, yo menm, sa se yon tou pa Nimo ankò, nou kapab wè dinozò. Te gen dinozò sèlman mwen. Oh, mas bagay lèd. Men sa m te pi renmen ankò, guys, se dinozò sa. Ki jan l te parèt reyèl. Nou wè jiraf, gen elefan, gen tig. Li te vrèman, vrèman bèl. Onètman. Sa se yon gwo mask ankò. Men ni, men bagay ki te fè m pè a, guys. Sa se yon dinozò, men dinozò vèsyon dyab, ok? M te vrèman pè sa. Sa se, te gon pakèt bann madigra ansanm avèk zèl. Guys, Jakmèl se yon vil, m ta swete ke nou youn yon fwa nan lavi nou, nou vizite vil sa, ok? Men, guys, nou wè wotè kay la, nou wè wotè nèg sa? Oh my God! M pa konn kijan l fè mache ansanm avè l. But se te enpresyonan kanmenm. Menm si chapo Pè Nwèl li te nan tèt li. M pa konn sa l te. Guys, sa vrèman senbolik. M pa konn si m te pran tout videyo a. Non, m pa t pran tout. I'm sorry. Paske bagay yo te pase twò vit. Ok, guys, so. Men li, men sa k te pi enpresyone m ankò, se manman poul sa, oubyen yon poul ankò, manman poul sa, guys. Nou wè gwosè l? M pa konn konbyen moun ki t ap mache. Genlè de moun ki t ap mache avè l. Nou wè gwosè manman poul lan? Li te gen yon ti poul tou piti ansanm avè l tou, e li m t ap chèche pou montre nou. But m pa t gentan wè l. Sa se gwo, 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 gwo jiraf. Pi gwo pase sa nou te wè yo. Nou wè? Se enpresyonan, guys. Se avèk men yo yo fè l. Nou pa konn depi kilè y ap prepare kanaval sa. But se te vrèman, vrèman, vrèman enpresyonan pou mwen paske premye fwa m te wè l. Guys, apre sa, m te gon zòrèy fè mal. M te deside rantre nan yon bar pou kont mwen ankò yon fwa pou m te bwè epi tou pataje moman ansanm avèk tèt mwen. And sa te fini mal tou paske te gen tire, te gen goumen. Donk, m di Bondye mèsi paske m te gentan antre nan bar la. Men sa e jis nan aswè, lè bèl defile a te gentan fini, te gen cha k t ap pase, bann rara e tou. So, guys, m te vrèman kontan. M te kontan, guys. M te kontan wè sa paske m di, ok, si m pa t wè l jodi an, kilè m t ap wè l? Paske paran m vrèman strik, ok? M pa t ap janm ka di m kite lakay mwen pou m al nan kanaval Jakmèl. Se te yon ka ki te reprezante. Nou konprann, guys? So, m t ap enjoy moman nan bar la, epi sa vrèman tris paske nou wè yon bèl jounen konsa, te gen dezòd. Li pa t kontinye nan dezòd la, alò m rantre byen ta. Guys, m espere ke nou renmen videyo a. Bye!